Sitiyasyon sa, papa m t ap travay an patenarya avèk agwonòm Georges Louis. E kounye a sa vin rive, epi Georges Louis mouri, epi nou rekipere tè nou. Lè w ap travay an patenarya yon moun, moun nan ka gen esperyans ou pa genyen, epi misye mouri, nou rekipere tè nou. Mwen, m fè teknik agrikòl avèk agwonòm, agwonòm fè nou aprann yon pakèt bagay. M gen yon lòt frè m ankò ki aprann sa anpil ansanm avèk agwonòm nan. Agwonòm fè nou al damye, aprann nou kit bagay nan mango. Ou wè mango a la, nou koupe mango a, nou ta sipoze achte penti pou nou pentire espas sa yo, kote yo wè koupe yo la. Kote yo nèg yo ap netwaye mango a pou yo koupe yo. Sa k rann nou menm jodi a nou netwaye mango a pa rapò avèk lè donn mango a rive, kantite mango pou ba nou, yo pa ba nou. Paske nou vann mango a avèk konpayi. Ayiti se nan rejyon Karayib la, se Ayiti ki posede tout plis mango, plis mango. Se nou menm vann Lèzetazini plis mango nan Karayib la. Se l'une des raisons yo konn vin la, vin netwaye mango, mete kèk, mete aparèy la, si bèt vini pou yo pa, mango a pa gafonyen menm. Lè sezon mango a vini, si mango a fèt, mango a gon ti mak sou li, li se rejè. De solèy pa antre nan mango a, pou mango a jwenn tretman pou l jwenn, l ap pase kòm rejè. Paske kòb nou bezwen fè a, nou pa fè l nan mango a. Se pou sa t fè, e l'une des raisons ki rann nou menm nou debranche mango a la, nou bay mango a yon klète pou solèy antre anndan mango a. Se pa yon bagay nou fè kòmsi lè moun ap voye di, o wi, nou koupe mango, nou fè, nou gaspiye mango, nou koupe tout pye mango. Ou ka imajine w la, ou pa wè yon pye mango koupe la. Ou pa wè yon pye mango koupe, moun yo di w sesi sela. Pi gran bagay ou fè pou nou jodi a la, ou vin sou lè lye pou kouvri kisa t fèt la, lè moun yo ap di yon bagay, pou pwouve moun yo sa yo ap di a e pa sa. Paske si w gen yon pye bwa, ou pa kab detwi l. Ou pa ka gen bagay sa ou ta detwi l. Ou konprann? Nou sèlman netwaye mango a pou solèy antre anndan l, pou l fè mango nou bezwen an. Paske nou bezwen mango a bèl. Lè mango a bèl, nou vann ni avèk konpayi a, nou fè plis kòb. Lè mango a sal, nou vann ni kòm rejè. Lè moun yo vin la, wè pil machann nan mango a, se rejè mango y ap achte. E lè nou vann mango a avèk konpayi, e se lè sa a nou fè kòb nan mango a. Pa okipe moun t ap di nou koupe mango, nou koupe tout pye mango. Ou ka, daprè konsta w fè la, ou pa wè gon pye mango t koupe. Nou sèlman netwaye mango a, pou mango a donnen jan pou l donnen. Nou menm, nou sou tèren an, nou pa la pou n fè e dezòd, ou konprann sa m di w lan, pèsonèlman. E tankou mango yo manke donnen, nou tyen aske nou fè netwaye mango yo pou yo kapab byen donnen. Mango yo, yo fè ti mango piti, men nou gen yon agwonòm ki te kontakte nou. Agwonòm nan di, mesye, sa pou nou fè pou mango yo, se netwaye mango yo. Ou konprann? Se netwaye mango yo pou mango ka byen donnen. Lè nou netwaye mango yo, nou tou bay fè chabon avèk mango yo, konprann sa m di w lan, atestan ke pou nou kapab gen bèl donn mango. Men sa ou wè rimè ap kouri di, se pa sa. E mango yo tou, se nou mango yo itil. Mango yo pa itil lòt moun. Nou pa ta ka gon mango konsa, on byen konsa, ou konprann sa m di w lan, pou nou ta detwi l monchè. Sa w wè rimè a di an, se pa verite. Netwaye pye mango yo, men yo pa koupe pye mango yo pou yo sa bay pye yo lè. E gen kèk branch mango ki ba, yo koupe yo, yo koupe yo pou yo sa fè netwaye pou tout mango a sa donnen. Men yo pa fè yon bagay mal, yo pa koupe pye mango. Bon, nou fè chabon avèk yo. Pa koupe pye bwa, nou debranche pye bwa. Si yo di yo koupe, nou pa koupe, se netwaye, netwaye yo. Papa Loko, ou se van, w ap pouse n ale. Nou se papiyon, n ap bwote nouvèl bay agwe, e tou sa ki di byen, je m la ye. E tou sa ki di mal, o, je m la ye. Papa Loko, ou se van.